Jodi a nou vini ansanm avèk yon videyo ki vrèman espesyal sou chanèl Show Cœur la, ki titre Viv an fanmi selon la volonté de Dieu. E nou di mèsi a chak grenn moun ki te kòmante videyo nou yo. E nou di mèsi a chak nouvo abòne ke nou genyen sou chanèl la. Sa fè nou plezi anpil anpil. Ebyen jodi a nou vin fè kontinite pa rapò menm videyo ke nou te lage semèn dènye a ki te titre Kòman ou ka rann yon fwaye ere. Ebyen jodi a nou vini ansanm avèk yon videyo Viv an fanmi selon la volonté de Dieu. Fanmi pa definisyon, ki kòman n kapab defini la famille? Ensemble de personnes qui vivent sous le même toit. Sa vle di ke se yon ansanm de pèsòn ki ini yo, k ap viv menm kote, ou di mwens k ap viv nan menm kay, si nou vle di l konsa. Oubyen ou kapab di, Les personnes appartenant vivant sous le même toit, espesyalman le père, la mère, les enfants. Sa vle di w ap jwenn ansanm de eleman sa yo anndan fanmi. Men, w ap wè Dye li menm, li gen yon ansanm de karaktè ke li menm li mete pou l kapab defini yon moun k ap viv an fanmi selon la volonte de li menm. Li gen anpil moun k ap viv an fanmi, mo sa repete anpil, gen anpil moun k ap viv an fanmi, men ki pa viv selon la volonte de Dye. Dye li menm, li gen yon ansanm de prensip, li gen yon ansanm de lwa ki genyen pou kapab reji, mete an òd ou di mwens mete an aplikasyon pou kapab wè kòman sa fèt, kòman w kapab viv an fanmi. Orijin fanmi sa, ki kote l kòmanse, li gen yon kote ke l kòmanse. La famille ordonnée par Dieu. C'est la cellule la plus importante dans le temps et dans l'éternité. Avant même notre naissance sur la terre, nous appartenions à une famille. Dieu est le notre Père céleste. Nous avons vécu en sa présence et nous faisons partie de sa famille dans la vie prémortelle. Pòl ak Silas di konsa, Crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé, toi et ta famille. Si w kwè nan Bondye, w ap sove tèt ou e w ap sove fanmi ou. Mo fanmi sa. Sa vle di lòske Labib di, se yon bagay ki vrèman enposib pou yon òm viv li menm sèl. Lòske Dye li menm li santi sa vrèman nesesè, lòske depi, gen anpil moun ki konn istwa sa, depi an Edenn, an jaden Edenn, nou te konn istwa sa, kòman sa te pase deja. Kote ke te gen Èv, Adan e Èv. Nou pa bezwen rantre fon nan istwa. Men w ap wè ke lè Dye li menm, li te, Adan li menm li te gen pouvwa nan jaden an, kote ke Dye li menm te bay aksè lòske li te fin fè tout bèt yo, li te kapab ba yo non. E chak bèt sa yo te gen yon mal, yon femèl. Men Adan ta pral rive yon kote, li santi ke l tris, l ap gade tout bèt yo gen parèy, li menm li pa genyen. Men Dye li menm li te rantre l nan pwofon somèy, kote ke l ta pral fòme fanm. atravè zo kòt Adan. Men depi apati de la, w ap wè ke Dye li menm, li òdone ke yon gason ou gen aksè si ke ou santi ke ou menm w ap viv, ou santi ke ou pa ka viv sèl, enben ke w ap wè atravè labib kòman ke li ba l aksè a sa, paske yon moun, tankou pou moun ki kretyen yo, w ap wè li bay aksè kòman pou sa fèt. Se vrèman enpòtan, kote ke w ap wè yon moun, Ou soti, lòske w ap viv nan yon asanble, ou di mwens nan yon sèk, ou gen aksè pou w kapab viv nan an fanmi. Men lòske ou pral gen aksè pou viv an fanmi, li gen yon ansanm de pwen pou w kapab rive touche, pou w kapab rive viv an fanmi. Li gen yon ansanm de etap pou w pase. Ou soti nan fiyansaj, epi ou kapab rantre nan maryaj. Men Labib li menm, li gen yon ansanm de pwen, gen yon ansanm de vèsè ki relye, ki kapab ba w yon ansanm de òdonans, kòman yon ansanm de prensip, lòske yon moun ap viv an fanmi, kòman Dye li menm li te mande pou sa fèt. Li gen yon pakèt moun k ap viv an fanmi, men w ap viv an fanmi selon la volonte pèmisiv de Dye, men w p ap viv selon la volonte absoli de Dye. Anndan fanmiy lan, w ap wè gen yon pakèt bagay ki karakterize la famiy. Sa vle di w ap wè nan plizyè peyi di mond, w ap wè se yon bagay ke yo bay anpil enpòtans, kote ke famiy se yon bagay ki gen anpil, anpil enpòtans. W ap toujou wè ke gen yon ansanm de bagay pou fè nan peyi yo, w ap wè se fanmiy yo bay priyorite. Pou kapab gen aksè a seri de bagay nan peyi sa. Li gen yon ansanm de privilèj yon pakèt moun ap jwi, men se pa rapò de fanmi, paske yo kwè nan fanmi anpil. Dans la Bible, nous trouvons des conseils pour les parents et les enfants, mais et les femmes pour aider dans nos relations au sein de la famille. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité car il protège ses enfants. Selon Pwovèb 14 vèsè 26. Et quand les gens d'une famille se battent entre eux, cette famille ne pourra pas continuer à exister. Selon Mak 3, vèsè 23. Vèsè 25, de préférence. Si quelqu'un n'écoute pas de sa famille, surtout de ses parents les plus proches, il a rejeté la loi les plus mauvaises qu'un incroyant. Selon 1 Timothée 5 vèsè 8. Obéissez-leur les uns les autres par respect pour le Christ. Par respect pour le Christ. Ephésiens 5 vèsè 21. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Pour vivre avec sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Sa vle di ke Dye li menm nan Jenèz 2 vèsè 24, li di w konsa li ba l aksè pou ou menm kòm yon jèn fi, pou ou menm ki yon jèn gason. W ap kite manman w ak papa w pou w kapab fòme yon sèl chè ansanm avèk moun ke kè w dezire a e moun ke ou gen dezi pou w kapab fòme fanmi ansanm avè l la. L'homme doit faire son devoir de mari envers sa femme, et sa femme doit faire son devoir de femme envers son mari. La femme ne peut pas faire ce qu'elle veut de son corps. Son corps est à son mari. Le mari ne peut pas faire ce qu'il veut de son corps. Son corps est à sa femme. Selon 1 Korentyen 7 vèsè 4, 3, 4. Ou menm ki se yon jèn fi, ou menm ki se yon jèn sè, ou di yon jèn frè, lòske ou menm ou marye, ou gen yon ansanm de otorite ke ou pa ka fè ansanm avèk kò ou. Sa vle di kò ou apatenan avèk mari ou. Sa vle di gen yon ansanm de prensip ou kapab mete an aplikasyon lòske ou marye, sa vle di lòske ou te gen seri de dezi pèsonèl, kounye a ou vin gen yon vi pa pèsonèl. Paske moun ki nan vi w la, ki devni yon sèl chè ansanm avè w la, kounye a, a chak de desizyon ke ou gen pou w pran, ebyen moun sa li menm, l ap kontribye nan desizyon ke w dwe pran an. Sa vle di ou gen se yon ansanm de otorite, m kapab di konsa, ou anba yon otorite avèk de lòd e de prensip kòman sa dwe fèt selon labib, kòman ou kapab gen yon fraye selon la volonte de Dye. Jiska mentenan, nou pa pèdi, nou sou lè menm zòn. Lòske fi la li menm ou pa gen otorite sou kòw sa vle di ke wap viv pou mariw e mariw ap viv pou ou. Premye lettre aux Corinthiens 7 3 vèsè 7 1 Korentyen 7 vèsè 3, 4. Moi, mais oui, les enfants sont un trésor, la récompense donnée par le Seigneur. Psaume 127, verset 3. Donne à un enfant de bonnes habitudes de ses premières années, il les gardera même dans les vieillesses. Pwovèb 22 vèsè 6. Lòske anndan fanmiy lan, ou gen wòl pou w jwe antanke paran, ou gen wòl pou w jwe antanke manman, ou gen wòl pou w jwe antanke papa. Chak moun gen yon wòl definitivman pou w jwe anndan fanmiy lan. Lòske Bondye li menm li ba w kado sa kòm yon anfan anndan timoun, anndan fanmiy lan, enben ou menm ou gen pou w ba l yon edikasyon ki trè serye. Enben edikasyon sa ou menm ansanm avè manman ak papa timoun nan pral mete ansanm pou nou ba l anndan fanmiy lan, enben labib di konsa, menm si timoun sa ta rive vye, enben li menm li pap janm bliye enstriksyon ke w te ba li anndan fanmiy lan. Se pou sa ke Dye li menm, li gen se de fanmiy k ap viv selon la volonte de Dye, selon la volonte absoli de Dye. Lòske ou gen yon fanmi k ap viv selon la volonte absoli de Dye, w ap wè, w ap gen yon fanmi ki pafè, men awaske p ap gen pwoblèm. Men Dye li menm l ap pran kontwòl tout bagay. Men lòske ou menm ou gen yon fanmi k ap viv selon la volonte pèmisiv de Dye, ou ap wè gen se de gwo dega san kontwòl k ap fèt anndan fanmi sa. Men Dye li menm, lòske se li menm ki ba w pouvwa e ba w aksè pou mete tout bagay an òd kòman w kapab fè pou gen fanmi sa e ou menm ki egziste ke w ap viv la, enben l ap ba w tout pwovizyon pou kapab sekoure fanmi sa ke w gen w ap viv la, fanmi sa ke ou menm ou gen ansanm de lidèchip ke w ap dirije a, enben Dye li menm ap ba w ansanm de pwovizyon pou kapab pran swen fanmi ou, swen madanm ou, pitit ou. Le Seigneur Tout-Puissant dit encore, Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des filles et des filles, des fils et des filles. Selon dezyèm lèt aux Corinthiens 6 vèsè 18. Ebyen jodi a, se ansanm de pwen sa yo ke nou te pote pou ou, kòman ou kapab al fè yon entwospeksyon pou kapab wè èske fanmi sa ap viv selon la volonté de Dieu ou di mwens èske fanmi sa ap viv selon la volonté absolue de Dieu ou di mwens fanmi sa ap viv selon la volonté permissive de Dieu paske Dieu li menm li ba l tout aksè pou sa kapab fèt byen nan lòd e nan lè prensip. Ebyen se ansanm de pwen sa yo ke nou te pote pou ou, pou te kapab konprann lòske w gen yon fanmi k ap viv selon la volonté de Dieu, men kòman Dieu li menm li bay pou jan sa fèt. Se te zanmi nou frè Donald ki te pote yon ansanm de pwen ki trè enpòtan e kote ke lòske ou menm ou pral mete yo an aplikasyon, m panse ke se vrèman enpòtan. W ap kontinye gen yon fwaye ere e konsa ke w ap genyen yon fanmi selon la volonté de Dieu e k ap pèmèt ou ere. Pa bliye nan videyo semèn pase a ke nou te di konsa men kòman w kapab gen yon fwaye ere. Lòske w gen yon fwaye ere, l ap pèmèt ou grandi. Lòske w gen krent pou Bondye, enben moun ki nan vi w la ap pèmèt ou genyen krent pou li tou. Li gen seri de bagay ou pap rive fè lòske fanmi sa, ou gen yon vi de priyè anndan fanmi sa ke w genyen. Se te Show kè ki te pote ti panse sa yo pou nou. Ebyen m swete nou, alòske w jwenn videyo a, se sèl fason w ka ede nou, pataje pou plis moun kapab wè l, e lòske plis moun wè l, m panse plis moun ap mete plis prensip depi li ap konprann ki enpòtans lòske ou menm ou gen yon fanmi ke w vle bati, lòske ou fè fanmi sa selon sa Dye di, selon la volonté absolue de Dieu, kòman sa dwe fèt. M kwè ke si tout fwa ou aplike sa Dye di nan fanmi ou, enben m ba w garanti w ap gen yon fanmi ki pi pafè dans le monde. Lòske w ap gen yon fanmi ki pi pafè dans le monde, se pa paske p ap gen pwoblèm, ap toujou gen pwoblèm. Men Dye li menm, li gen yon ansanm de kapasite l ap ba ou pou w kapab jere tout yon ansanm de pwoblèm ki te kapab egziste anndan fwaye sa. Lòske w gen yon fwaye selon la volonté de Dieu, Dye li menm, li gen yon fason ke l ba w yon fi, enben fi sa se yon fi ki soumi. Mari sa se yon mari ki konnen wòl li antanke mari. Ou pa nenpòt mari, ou se yon modèl. Lè w ap egzote madanm ou, jan ke nou te di l nan videyo dènyè an, a menm amou menm sa ki te reyini nou pou la premye fwa. W ap itilize menm ton sa pou w kapab obsève mari w, pou w kapab obsève madanm ou. Enben nou pap kontinye e n ap kanpe la. E Show kè di nou mèsi paske nou pataje videyo yo, kontinye pataje videyo yo. Konsa, n ap gen plis moun ki fòme sur le plan éducatif lè ke nou ap fè yon bagay selon la volonté de Dieu, n ap gen yon ansanm de pwen ke n ap konnen ki kote pou nou kòmanse e kote pou nou fini. Et je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl ke sa. Ou menm menm, m kwè ke ou pral pataje l e m kwè ke w ap pataje l. A chak frè, a chak sè ki ta jwenn videyo sa, enben pou w kapab ankouraje nou, pou nou ka pote plis videyo pou ou, enben pataje l. Je vous aime, à bientôt, que Dieu vous bénisse royalement, abondamment. Ciao.